Lè ou pa gen pou met nan kwi pòv la, ou pa kraze l. Bob se, jodi a m vin pale avè w pou m di w ou kraze kwi Lourdina Sincere. Lè w se jounalis, lè w ap bay enfòmasyon, ou sipoze bay enfòmasyon ki verifye. M panse, jounalis sa yo ki rekoni, nou pa menm jan ansanm avèk tout moun ki avèk yon ti telefòn nan men yo, ki ap gade tout tenten moun ap di sou Facebook. Jodi a, m ap redi w li ankò, ou kraze kwi ti malerèz la, Lourdina Sincere, ki te jis vle tounen yon atis, e li di w sa deja. Si nou kwè m manti, ann tande ansanm avè m. Medam yo genlè ap goumen pou mennaj nan klas nevyèm ane fondaman. Medam yo ginlè ap goumen pou mennaj. Ou pa gen enfòmasyon sa a. Poukisa ou pale de li? Poukisa ou pataje l? Ou gen 14 mil moun k ap gade w, medam yo ginlè ap goumen pou mennaj. Ann kontinye tande malpwòpte w ap repete nan figi moun kote w ap denigre on ti demwazèl, m p ap ba l plis ke 15 an. Tal. Gade imaj yo wi zanmi oditè sou live lan. Youn rale yon revolvè m pa konn si l bon si l pa bon pou l eklate sèvèl. Youn rale yon revolvè ou pa konn si l bon avèk si l pa bon. Sa w ap pale de li fè? Ou pa konn si l bon ak si l pa bon. Fèmen bouch ou. Ou poko gen enfòmasyon. Se sak fè yap rele nou machann mikwo a wi. Ann tande toujou. Lòt demwazèl kap file mennaj li nan lekòl la. Li rale revolvè poul eklate sèvèl lòt demwazèl kap file mennaj li. Kiyès ki te diw bagay sa yo? Sa fè 3 tenten ou mete ansanm ou di la. Wè lè w fin di pawòl sa yo, pa gen dlo k pou lave demwazèl sa. Paran l santi s on imilyasyon pou yo. Lekòl kote l ye a santi s on imilyasyon pou yo. Zanmi l se yon imilyasyon e li menm li vin pa moun ankò. Poutèt kisa? Poutèt ou menm, ou avèk on mikwo nan bouch ou. E malgre sa, ou te gen chans pou te rankontre ansanm avè l. Si nou gade nan zye ti malerèz sa a, ou wè kòmsi l tou ap tranble. Li tou pè. Se premye fwa l ap pase devan kamera, sèl li menm, li poukont li. L ap bat podyab pou l ranmase non l ki fin sal tout kote. Malgre sa, ou pa vle ba l yon chans pou l pale. Li te ka pitit ou. M pa konn si w genyen. Li te ka ti sè w. Li te ka ti nyès ou. Li te gen dwa pitit boujwa yo. Li te gen dwa pitit yon senatè, yon depite. Èske trètman sa w ba li jodi a, ou menm k ap pale tout jounen de zak kriminalite y ap fèt nan peyi a, èske se pa yon kriminèl ou ye? Si w ka trete ti malerèz la konsa. Li te vin nan radyo a pou l te lave non l, ban m montre w kòman w trete l. An studio, Loudjina Sincère, Sincere, Menm non l ou pa konnen. Loudjina Sincere se imaj ti demwazèl sa ki fè vrèman le tour rezo sosyal yo. Epi ou menm w ap fè l fè l plis. Sou zam ki nan men l, li rale. Èske se zam li ye? Sou lòt kamarad de klas li. Men Loudjina vini nan radyo a la maten an pou l esplike ke jan yo pran l lan se pa sa l ye egzakteman. Jan yo pran l nan se pa sa l ye egzakteman. Ou poko janm fin dakò avè l non Bobsy. Ou menm tou, ou poko janm ka di jan nou te pran l nan. Paske ou menm ou te pran l konsa. Li plis fè konprann ke se ta yon mizansèn ke yo ta ap fè. Donk, malerezman, direksyon lekòl la pa okouran yon tèl mizansèn. Li pa jwenn otorizasyon lekòl la. De ki lekòl n ap pale? Depi ki lè pou yon timoun t ap fè yon ti mizansèn li te bezwen lekòl te ba l tout otorizasyon? Èske. lekòl Ayiti, moun yo se nan sa yo foure kò yo. M konn depi w peye lekòl ou, depi yo ka dekòtike lajan an nan men w, yo fini ansanm avè w. Vwa ti malerèz la m bezwen nou tande. E yo itilize lekòl la, inifòm lekòl la. Loudjina, ou la, Saint-Cyr, ou se konsène prensipal, se ou ki te gen zam nan men ou, pale a popilasyon an pou esplike rezon, kisa k kache dèyè inisyativ la. Bonjou. Bonjou. Ou pale pli fò, Loudjina, paske mwen lè w t ap rale zam nan, ou te met fanm nan fanm ou. Oh my God! Pale pi fò lè l t ap rale zam nan l te met fanm nan fanm li. Bob se sa w gen ansanm avèk ti malerèz la? Yo te di te gen yon timoun piti ou te kenbe w te fè zak briganday sou li. M gen lenpresyon se ta vre, amwen ke w ta gen yon pwoblèm ansanm avèk ti malerèz sa a. Poukisa w ap di l tout bagay sa a? Lè l t ap rale zam nan l te gen fanm nan fanm ni. Li eksplike nou byen. Li di nou, depi lontan l renmen sinema. Li ta renmen yon atis. Zanmi an toujou pote yon ti zam jwèt nan valiz la. Ou mande l èske l pa p mande zanmi an ki entansyon. Depi kilè timoun Ayiti te eklere konsa pou yo t ap kesyone moun, pou yo t ap mande yo tout ki entansyon? Zye w genlè pete, ou tèlman prè pou koupe do ti malerèz la pou pale mal, sa rele lang long, ou pa apresye valè atistik ke l gen lakay li. Li jis son moun ki ta renmen nan sinema e li di sa. Malerezman, yon atis ou pwodui sa w wè ki genyen nan anviwònman w. L'homme est le produit de son milieu. Se zam k ap tire, se bandi nou legalize, se sa l fè. Ou pi mal pase yon bandi la ou menm k ap kouri dèyè bandi a. Pou w pran yon ti malerèz konsa, pou malgre l ap defann tèt li pou ou still ret la dèyè l pou w ap bat pou detwi l. Sispann fè machann mikwo, ou gon pakèt pawòl ou di lè w pale, yo bon, m dakò avèk yo. Mwen menm se sak fè m renmen Yanick, paske kote w wè m ye la m pa janm met dlo nan bouch mwen pou m pale avèk nenpòt ki. Lè w pa gen rezon w pa gen rezon. Ou t al sal non ti malerèz la, li lè pou monte sou rezo sosyo yo pou mande ekskiz ansanm avèk Lordina Lourdina Sincere. Paske sa w fè a la, ou pa t ap fè ni yon pitit gran nèg li, ou pa t ap fè ni yon pitit prezidan, ni yon pitit senatè, ni kèlkelanswa. Ou pa t ap janm fè yon timoun mè Lali sa. Se paske w konn s on ti malerèz li ye. Li pa gen moun pou defann li. Nou menm nan ti koze ak li, nou la. Nou se avoka tout sa k pi mal yo. E kote w wè m ye la, m gen yon pakèt moun ki renmen l. Mèsi a tout moun ki toujou pataje videyo m yo, ki kòmante l, ki like yo. M ap mande nou nan moman sa pou nou fè videyo sa jwenn Lourdina. Li merite love nou pou nou di l felisitasyon, pwochèn fwa menm lè moun yo se legalize yo legalize bandi, an nou menm nou chèche yon bagay pozitif, an nou panse avèk yon lòt bagay, menm lè m konnen l ap difisil pou li, paske atis la p ap gen enspirasyon lè kote l ye a pa gen anviwònman. Mèsi a nou tout ki t ap tande m. N a tande m ankò.